M ap salye tout moun e mwen chwazi pataje temwanyaj mwen ankò yon fwa, paske gen moun ki kontakte m ki di Sè Cassie, wi se vre nou aprann ke Bondye chanje w, men ou pa ou manke ba nou enfòmasyon. So mwen chwazi refè li e enfòmasyon yo mande m pou m ajoute a m ap ajoute l jis pou yo kapab konprann kijan Bondye s on gran Dye. E non pa mwen, manman m papa m te ban mwen se Cassandra Raymond. Cassandra se youn nan youn yon non ke youn nan 3 medam fanm d'Egypte yo pote, ki pa bon, ki impur. E gen de non w pote, lavi w oblije trennen atè. Gen de non w pote, lavi w pa ka pwòp. Gen de non w pote, w oblije mizerab. Ebyen non sa, Cassandra sa, youn nan fanm d'Egypte yo, se Cassandra yo rele. E 3 fanm d'Egypte sa yo, yo mete ansanm a d'autres esprits pou yo gate lavi moun. Mwen menm se youn nan moun ki te konn pratike la fornication anpil. E m te pratike l avèk anpil vorasite. Non sèlman m te konn tonbe nan peche, m te konn lage moun nan peche. Mwen te trè sedwizant, kote ke lespri Jezabèl melanje a d'autres esprits féminins pou yo te kapab mete m nan yon sikonstans ou ankò yon sitiyasyon pou m te kapab pèmèt non sèlman mwen menm pou m fini mal e pou m te fè moun tou fini mal. Mwen pa t janm te konn fè sèvis pou dyab. M pa t janm te konn fè sèvis jete dlo jiskaprezan m pa konn sa k rele konsa. Men Satan te itilize m avèk kò m, li te itilize m avèk abiman m, li te itilize m avèk aparans mwen, langaj mwen pou m te kraze, pou m te brize. Mwen te gen plizyè moun k ap gade m, diferan tip de gason, enkli fi, te gen zye sou mwen. Abiman m se te tèt chaje, e m pa t janm te gen konesans pou m te konnen ke yo pa t bon. A chak fwa ke m abiye, m toujou gon espri k ap di m men ki rad pou m mete, men kijan pou m abiye. M pa t pran l pou anyen, m te toujou panse se ide m k ap fè chwa. Cheve nan tèt mwen, se te menm espri sa tou ki t ap angaje m. Lè m antre nan yon shop, gon spesifik cheve fò m mete. Se sa k fè m ap di tout moun k anndan legliz ki rele tèt yo kretyen, depi w nan mete fo cheve, alonj, chiyon, ou pa nan volonte Bondye. M konnen gen anpil nan nou k pa vle tande l, men m vin di w, ou pa nan volonte Bondye. Depi Satan gen afè l sou ou, ou ba l dwa nan lavi w. Se kòmsi se yon kay ou genyen, ou bay yon moun yon chanm ladan l. E Bondye p ap pataje w ak demon. E Bondye fè w konn sa, li se yon Dye ki jalou. Sa vle di, ou gen yon chwa. Se swa w pran lemond oubyen w pran Kris. Chak cheve m met nan tèt mwen, m te gen yon aparans, yon tanperaman diferan. Chak abiman m te genyen, gon efè l fè sou lavi m. Gen de fwa, m abiye, gen de zanno, an nou di bijou, m met sou mwen. Dèfwa zòrèy mwen konn ap manje m, zanno a lou nan zòrèy mwen. M prefere soutni zanno a, men m kite l nan zòrèy mwen. Lè w wè m retire zanno a konsa, zòrèy mwen fè m mal, li boule m, li gon maleng. M rete la, m kite l konsa, e lè m ap sòti m rerantre fè anndan l ankò sou maleng nan. Paske m te gon egzijans pou m te mache konsa. M pa t gen kontwòl lavi m. Men zye Bondye te sou mwen, de tanzantan m antre legliz, men malerezman, legliz m konn antre yo responsab yo, yo pa t fè travay yo. Okontrè, lè m antre sanble ak demon, yo di m bèl. Yo pa t gen kouraj pou yo te kouri dèyè m. Pa gon legliz mwen rantre ki te ka fòme m. Pa gon legliz m mache ki te ka mete m nan kondisyon Bondye vle, paske yo te fèb. Dieu soit loué. Se yon jou pandan ke m dòmi, Bondye vin revele m ke m trè monde. Lè Bondye di m sa, m pa t konprann, m te rele moun, m t ap mande sa sa vle di monde. Yo fè m konprann ke m nan lemond. M di se nòmal m nan lemond, men m pa t konprann. Epi se yon jou pandan ke m dòmi, Bondye revele m kote ke gen yon pastè legliz. Pastè legliz sa, mwen wè ke li vin frape pòt lakay mwen. Men legliz li an, se Bondye ki te mennen m ladan l. Alepòk, Bondye te gen kontwòl sèvant sa. E jounen jodi an, m kapab di w, m pa konn kijan relasyon li ye ak Bondye. Men nan epòk ke mwen menm Bondye vin chache m, li te pase atravè sèvant sa. Nou konnen gen anpil Sayil anndan legliz alò. Sa vle di, gen moun nan l kòmanse a Bondye epi pi devan l vire do bay Bondye nan dezobeyisans li. Se sa k fè m pale konsa. Epi, yon jou pandan ke m dòmi, se konsa mwen wè sèvant lan vin frape, m tande pòt kay mwen frape. E nan dòmi an, m pa t wè lòt kay ke kay vre m t abite. Kay sa m t abite ladan l vre, fizikman nan mond lan. Pòt mwen frape. Epi lè ke m al ouvè pòt la, m wè se sèvant lan. Lè m ouvè pòt la, m te prèske ni. Epi touswit sèvant lan wè m, li ban m yon rega ki montre ke rad sou mwen an pa bon, epi m kouri bese tèt mwen. Paske m te gentan antre dan la wont, paske m wè ke m pa t dwe parèt ouvè pòt la konsa. Men m pa t konnen kiyès ki te nan pòt la. Jounen jodi a m vin di w, Bondye te fè m gras, m ranje kò m, men ou pa janm konn kilè w prale, konpòte w byen. Epi lè ke m ouvè pòt la nan dòmi an, m wè se li e m tonbe nan lawont, m bese tèt mwen. Epi lè m leve, m te wè yon gran pèsonaj kanpe deyò a, ki se la gloire de Dieu, yon gran pèsonaj ki vle di li vin chache m. Se depi lò, m rejte tout abiman lemond, m rejte tout rad kout, m rejte tout pantalon, tout fo cheve, tout bijou, tout makiyaj, tout fo zong, tout kitèks, paske gen de kote m prale gon koulè kitèks espesyal se pou m mete l. Jounen jodi a gen moun k ap di konsa se kè w sèlman Bondye bezwen, enben m vin di w nan manti. Lè Bondye gen kontwòl kè w, kò w soumèt devan Lespri Bondye, alelouya. Mwen menm m pa t gen kè m ki te pwòp e m te konn legliz tou, alelouya, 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 glwa. Lè w di m ke se kè w sèlman Bondye bezwen, m vin di w jounen jodi a, si se te kè w sèlman Bondye te bezwen, Bondye pa t ap ban w kò. Gon rezon ki fè w gon kò e kò sa li dwe soumèt devan Lespri Bondye. Epòk ke m te konn ap mache toutouni, mwatye ni, depi m renmen yon gason m oblije lage w atè. Depi m wè w m renmen w m oblije lage w atè. E m te gen anpil gason ki t ap file m, m te panse m te bèl fanm, poutan m te bèl fanm pou la, pou lanfè. Bèl fanm pou bèl fanm se lè w gen la crainte de Dieu. Bèl fanm pou bèl fanm se lè w respekte la parole de Dieu. M te gen tout kalite gason k ap file m, enkli des pasteurs de l'église, se malonèt. Men Dieu soit loué, Bondye pase ansanm avèk mwen, frè m, sè m dan le Senyè. Bondye pa bezwen sèl kè w. E depi kè w pwòp, abiman w oblije pwòp. Ebyen m vin di w sa jodi a, gen anpil moun tou k ap mete rad long. Rad long pa vle di w se kretyen. Ou konpoze despri, nanm e kò. Espri a se lespri Bondye. Lè w va mouri, lespri sa va tounen vin jwenn Bondye. Kò w, se li menm tout moun wè. Nanm nan, li va deside kote l prale daprè jan w t ap viv. Alelouya. Ebyen, jounen jodi a, lespri an te toujou te konn ap kouri dèyè m. Lespri Bondye te toujou konn ap di m konpòte m byen, chanje lavi m. Men m te toujou yon rezon pou m di l, a, tonbe dyab, paske m pa t vle tande l. M te konn tonbe nan anpil vye peche. Zanmi m te konn frekante yo te pi mal toujou, paske yo te ankouraje m pou m t al fè vant mwen pou dèyè m te ka sòti pi byen, pou m te ka vann kò m pi byen. M te toujou gen apeti pou sa k rele le sexe. M pa t janm pa t gen apeti pou sa. Se sa k fè depi m di mennaj mwen ann sòti, li pa vle m kriye. Wi, m antre nan depresyon. M te konn tonbe nan sèks telefòn, voye foto m ba mennaj mwen nenpòt kèl kòman. Jounen jodi a fanm, ou menm k anndan legliz, ki gen fo cheve, makiyaj, bijou, ou menm ki gen pantalon sou ou, m vin di w jodi a, antre nan lapriyè, antre nan priyè konfesyon, paske bagay sa yo pa vyen de Dye. Yon fanm k ap sèvi Bondye, ou pa ka nan mete pantalon, ou pa ka nan mete bijou, ou pa ka nan mete fo cheve, ou pa ka mete zanno, ou pa ka mete vye bagay sa yo, paske mwen menm se te pwen kontak dyab la ansanm avèk mwen. Ebyen yon jou Bondye te frape m tout bon, m te oblije rantre, m te kite lemond. Ebyen Ogou Feray vin di m li rayi m paske m pa t vle sèvi, m pa vle sèvi l ankò. M pa t janm te konn jete dlo pou Ogou Feray, men Ogou Feray te abiye m pou m te ba l nanm. A chak fwa m abiye a bout pantalon avèk ti bagay yo m ap jete gason atè, ebyen Ogou Feray te ranmase yo. Se sa k fè jounen jodi a ou menm gason k anndan legliz, sispann voye je w gad fi k ap mache toutouni. Ou menm gason k anndan legliz, sispann gade fanm k ap mete bout rad. Satan mete w konsa pou yo ka fè w kite madanm ou. Satan mete w konsa pou yo ka fè w tonbe dan le peche. Gen de fanm w ap gade w panse w pral chanje l, ebyen nan twou w pral tonbe. Gen de sèvitè legliz kounye a la yo kite Bondye se paske yo te konn pran fanm a nenpòt ki fason, a nenpòt kèl kòman. Men menm mwen di Bondye mèsi m pa ladann ankò. Lavi m chanje, Dieu soit loué. E se sa k fè w pral wè diferans l'ancienne que j'étais et nouvelle que je suis. Paske Bondye m nan te pran pasyans avè m jouk yon jou m oblije wè limyè. E ou menm jodi a, me voici la nouvelle femme de Dieu. Me voici la transformation divine. Bondye chanje m, li fè m yon lòt moun, li retire m nan pantalon, nan vye bagay lemond, li mete m yon lòt moun. Jounen jodi a, temwanyaj mwen dwe sèvi w yon bakòp pou w monte nan syèl. Temwanyaj mwen dwe sèvi w yon limyè nan chemen sa w ye a. Conformez-vous jan Bondye vle l. Piga nou konfòme nou menm jan a mond nouvèl sa a, paske l pa bon. Jezi ap vini, repanti. Li pa bezwen sèlman kè w, men l bezwen tout ou menm. Non pa m se Sè Cassie. Bondye beni w.